fè w konsa? Si yo pa adolesan, se paske depi lè w piti ou soumoun, ou toujou ap antre nan bagay ki pa regade w. Kiyès ki soumoun nan? Kiyès ki soumoun nan? Pa ou sa. E wè m pa nan tenten avè w tande Rod. Eklere. Ti sina. M mèt kite m konsa, ou pa pi bon ke mwen. David, poze, tande. Se ou menm ak Queenie ki gon seri de bagay. Talè, poukisa nou pran m pou yon ti jwèt? Kòman? Poukisa lè m pale avè w ou pa tande? M pa konn sa w pale de mwen menm ak Queenie, m pa gen kwè ki rapò m gen ak Queenie, m like. Non men se nou menm ki chita, nou gon seri de pakèt tenten, nou toujou panse ou ale, ou tounen, ou ale, ou tounen, kounye a ou tounen ou panse ou ka vin jwe ansanm avè m. M pwopoze w amitye m, ou asepte, kenbe l. Sa vle di mechan rekonèt ou? Ou ansanm avèk DVD. Poukisa l pa tande m li menm? Kisa w pral di m? Ok, kisa w pral di m? Kisa w ka di m? Men mechan ap tande w. Sa w panse a e pa sa. Kisa m panse? A di m wa de je m avèk DVD ap fè womans, kounya sa m panse a e pa sa. Se pa tout bagay. Figi manzè menn. Yo, kounya la, kounya la, tout kòb sa e nan sa w al depanse tout kòb sa yo la. E nan sa w al depanse tout kòb yo menn. Ou ta fout kite la. A monchè, eskize m ankò. Fout kite la. Se sot nan fanmi an l fout sot konsa li menm. Ba l pou li. Sista, apa se? Monchè, m pote yon ti ji pou ou. Ann ale non, bwè ti ji a. Depi kilè mwen avè w te zanmi konsa? Wi, m konnen, men nou ka ret fache, e pa menm kote n ap viv. M alèz konsa wi. M jis pot ti ji a pou nou fè rekonsilyasyon. Jan nou te pale dènyeman, nou te mal pale. So, m pa vle sa ret konsa. W ap treke avè m? Ah, non sèlman ou fin pote l pou mwen, enpeche m bwè l ankò. Ah, m treke. Epi e sa m Gade yon ti ji bon. E sa fè w fè ekri konsa? Oh, ou te byen bezwen ti ji a. Gade. Ki mirak m wè la? Fè m pale. Kite m savoure ti ji a. Oh, kòman w pa fè w pale a? Men ok, m bwè ji w. E pa bwè ji a tankou yon dlo, e ji li ye. Ou pa t ban mwen l pou m te bwè l? Wi, ok, bwè, bwè nou bwè. Bwè madanm. Yo, sa k gen la? Ban m di w men. Mechan k di m yon bagay, m t avèk yon moun lakay la men. Mechan ap pale de yon bagay men mwen m pa ka konprann sa li bro. Èske w ka ban m kèk eksplikasyon de sa? Kòman menm? Yon demwazèl ki ansanm avè m, m tande mechan di m se fanm ou, l kwaze w avèk fanm nan. Sa k pase? Èske ou gon fanm? M pa konnen ke w te fè mechan fè konesans bagay sa yo. Baz, pa dat m avèk demwazèl sa menn. Kounya pou m vin konnen, m tande l avè w tou bro. Pa kwè patnè mwen renmen ansanm avè w, bro. Menm yon fanm pou n ap pataje tou, man. Pandan w se patnè m la, ou konnen m avèk yon fanm, bro. Ou oblije al tcheke l tou. Wi, la te byen swaf. A wi, m te wè w nan kizin nan. Pa t vle kwaze avèk ou, mazanmi. M byen fèt te pote pou ou. W ap di m mèsi. Alò m wè w chita la, m konnen w t ap swaf. Mèsi. Gwo tèt. Pa de kwa, chérie. Sa w gad la? M gen dòmi. Ban m di w yon bagay ki senp. W ap vin di oh w pa t panse se mwen ki ta fè yon bagay konsa. Yeah. Pandan ke mwen menm, fanm pa m ki rele m chè mèt chè mètrès, ou parèt ladan l, ou kraze l. M se yon bon nèg wi bro. M pa ta sipoze vin kite w chita la menm non lakay mwen menm. Èske w ka konprann sa? M fè w konfyans antanke patnè m, m ap flex ansanm avè w, pafwa w ap tcheke m n ap bwè kleren ansanm, kounye a mwen menm ou nan fanm mwen mwen menm. Epi w ap vin di m oh se sela, fanm dis fanm dat, mechan vin sou dis, mechan vin sou dat. E mwen menm? Jan w ap monte a la, se kòmsi se yon bagay mwen konnen, se mwen ki fè eksprè. Kòman w fè pa konnen an menn? E pa patnè m ou ye, ou pa ta pou w pa konn fanm mwen an menn. Ou te prezante m li? Shit man. Misye gen odas l ap di m èske m te prezante l li menn? Sa gentan fèt. Sa gentan fèt, yeah, w alèz. Ou kraze madanm mwen, sa gentan fèt. Konprann? E si e te mwen ki te kraze madanm pa w menm? Baz. Kòm erè a gentan fèt, sorry bro. Sorry. Men kisa m ka di w ankò? Kisa m ka fè? Ou fin ap domine madanm mwen, sorry. Sa vle di m pral pran lanmou? Pa manyen l bro. M gentan gen dòmi bonè konsa. M dezi wi. E ji a, ou konnen ti ji a byen, byen fre ou bwè l. Ou fatige, fè w anvi dòmi. Oh, ou gentan pral dòmi kite m la vre? Madanm, li dòmi. Li dòmi. Epi l lou. Ok. Se la. Ok. Pa manyen m. Tèt chaje. Konnen w pral ènmi ansanm avè m pou avèk yon fanm? Nèg isi se sa yo fè sèlman. Yo wè w nan relasyon pa w, yo foure pye yo de pye devan yo antre nan relasyon an. Konbyen fwa m fè w sa? Oh, apa w kòmanse la? Men tonnè kraze m. Ou wè sa m kite l pase, fè m konfyans. Next time ou ta refè yon teyat konsa ankò, dayè m pa patnè w ankò. Kote m pase pa pase la. E sa k fè kounye a la m pral ka reyaji ansanm avè w jan m vle, jan m pi pito. Sa m ka fè a. Pa pran kenn santiman zanmitay la menm. Sa m ka fè a menm fè l. M di w dezole deja bro. Èske w konn mizè fanm sa fè m pase menn? Mizè fanm sa fè w pase. Tout avan è m ap vin. Ou nan fanm fanm ap mande m lajan. Ou nan fanm nèg epi fanm nèg ap fè w pase mizè. E fanm ou fanm lan te ye? Tout avan è m ap mande w, m ap fè w konnen ke gen yon fanm k ap pede pran lajan m nan. E manzè wi freo. Manzè depi m wè avè l se kòb, se kòb, se kòb wi. E menm malè sa k rive la. Sa vle di bitch la e mès li sa tou. Se lajan manzè manje sèlman. Pandan w ap di manzè ap manje lajan w lan bro. Chak lè fanm sa kwaze ansanm avè m. Depi m annik pale l de kraze, ya li pale l plenyen l plenyen l plenyen l plenyen l plenyen l ou konn sa ou konn tout sa l gen ap di m? Kay, bil telefòn, bil kouran, bil pou l peye abònman InDriver l, pou l sesi pou l sela. Yo! Ebyen manzè se mès li sa menn. Pase menm mwen menm frè m e konsa l pran lajan nan menm wi. Yo, manzè toujou ap kale tèt mwen tou wi menn. Antouka. Li ka jwenn lajan ankò. Li ka jwenn lajan ankò men se pa lajan pa m nan. Men li byen fèt ap kale tèt ou menm. Paske o, e fanm ou? An m gen fanm mwen pou kont pa m ou antre pye nan relasyon m ou pran fanm mwen kounya l ap kale tèt w ap plenyen. Lajan gentan pase, ann kite lajan pase frè m. Kòm nou tou lè 2 konnen fanm nan kisa l ap regle kounya frè m, m pa vle gate amitye mwen ansanm avè w poutèt yon fanm baz. Yo mwen ansanm avè w se fini Izo. W al nan fanm, w al nan fanm mwen, w al nan fanm mwen kounya w ap di. Ou fè m anvi ri monchè. Sa vle di ou fini avè m epi w ap kontinye avèk yon fanm ou konnen k ap regle aksyon sa? K ap pran lajan nan men nou tou lè 2? Ou menm k al anmède l. Ou menm k al anmède l. Ah men ok bro. M swete l, m swete li jwenn yon lòt blòdè, kounya w ap di e pa mwen k al anmède l, pa vre? Oubyen di yon lòt blòdè men ki p ap zanmi m. Lè konsa m ka reyaji avè l jan m vle. Li ka jwenn yon frè w tou frè m. Men m ale wi frè m. Gade misye fache avè m poutèt yon fanm. Yo jwe pou yo menm. Gad kòman m dòmi. Epi kou yo di w dòmi la w ap plede. Gade. Va dat m bon la. Ou sot nan salon ou vin la. Ou pa menm konn anyen menm. Ou gèlè sou oubyen ou sot fimen yon bagay. E m pa konnen ou konn fimen. Tèt chaje. Gad figi l. E lè yo di l dòmi lèd l ap plede. Byen fèt manman. Dakò. Say hi. Anmwey. Mèsi wi pou ti tan m pase lakay ou. Alò pou ti tan ou kite m pase lakay ou. Talè. Se pa bagay m ap goumen pou li depi lontan ki fèt byen fasil la. Manti. Franchman m pa ka kwè bagay sa. Tonnè boule m, se tonton m ki gen rezon. Tonton m te toujou di m depi fanm nan ap anmègde w, se ba l de kout kòk. Li te di m sa tou wi. M pa t janm konprann prensip sa. Men li dous. Wi li dous. Vyann nan vyann. Dous! Fanm sa w pa ka plimen ak kapòt, li pa bon pou ou. Vyann nan bon. Fasil nan kite kay la. Hey! Bal tou la madanm mwen nèt. Gason m, kòman nèg ye? E pa nou menm, nou poze nou menm. Ou pa tcheke m souvan non. Ou konnen, nèg pa ka pran lari konsa ankò. Ah monchè, ou di yon. Nèg pa tèlman mache menm. Ou di yon gwo pawòl la frè m. Moun pa pran lari san bezwen. Non. Wè. Paske m bezwen fè m soti la jodi a la. M dakò frè m paske mwen menm dènyèman la gason m, m al pran lari a san bezwen. Monchè, ou pa mande m pawòl. M kòmanse kouri depi San Isidro. M ap kouri, m pase tout Hipódromo, m desann Las Americas. M ap kouri. Gon kote ajan imigrasyon an met de men l atè. Tèlman l sezi. Li sezi, l di, O! Gad yon nèg gwo vant lejè Tèlman m fè nèg yo kouri monchè. E sa k fè w wè nan repiblik sa frè m. Fò w bezwen. Fò w bezwen gason m. Monchè, ann fè kantik nou pran priyè. Jiskaprezan, m still pa ka konprann ou. Ou di m w ap vin kote m, m dakò pou vin lakay mwen, ou di m ou gon bagay w ap pale avè m, ou chita la tankou e mwen ki te gon bagay pou m te di w, e mwen m k ap mande w kòman w ye, kòman tout bagay ye. Sa k pase menm? E ou wè m pa wè kòman m pral vin di w sa paske m konnen w te gen rezon wi. Oh. Jiskaprezan m on ti jan flou. Kòman m fè te gen rezon? Sa k pase menm? Pitit, e mwen k ap di w. M leve, m ap rele Dividjey, m pa janm ka jwenn li, l ap refize apèl mwen. Kounye a m al lakay li, o o! Lè m parèt, m wè Dividjey ap fè womans avèk on lòt fanm. Bagay la tèlman fè m mal, ak rezon pou rive wi. Oh, m dakò w pa t vle pou m te fache. Ou gen rezon w pa t vle pale a. E sa w te vin di m la a? Ou deplase w vin lakay mwen tout eksprè pou di m yon bagay konsa? Sa w te atann? Sa w te vle m fè? E pa ou m genyen? Ou gen mwen menm cheri, men gen bagay ki pa tèlman enpòtan pase sa, piske m te gentan konn pale avan de Dividjey sa ou swadizan ap di ki mennaj oubyen mariw. Ou konn sa k pi fè m mal la? Misye konnen m ap pran kòb nan men lòt vagabon pou m ba li, epi e sa l fè m. À vrai dire, nou mete tèt nou ansanm pou n manje lajan jèn gason. Sa w konnen m gen la? Sa k pase? M bezwen ogmante bann mwen. Sa vle di m konnen gen bagay ou toujou gen nan men w, gen ti bagay ou konn genyen, m tcheke w pou jere m yon ti bagay. Ebyen mesye, fè m konprann nou byen mesye. Tann mwen. Ebyen, se jèn yo ki echwe, e pa granmoun yo. A laj ou frè m, ou bezwen bagay pou E pa de kesyon de echwe monchè. Gen de lè w rive bagay la mande ogmantasyon. Ou ogmante l, ou mete yon ti bagay sou li. M konnen ou toujou gen bagay sa yo nan men w. Mwen menm m toujou gen yo, men m pa itilize yo non frè m. Sa m konnen m ap fè moun pase la tou natirèl. Bon pa itilize yo pou genyen yo. M gen yo monchè, m gen ti oh. Bon ou konnen se yon lepè dok mwen ye. Sa vle di, m byen avèk anpil ti jèn monchè, m gen neve, m gen. Ou gen yo pou yo? Pou lè yo bezwen. Monchè, m konprann ou, paske dèfwa papa, medam yo pa asepte de twa minit lan. Byen. M te gentan konn istwa lan deja. Petèt ou ka bliye, ou konnen kè w brize nan moman. W ap fè yon jan pou rafrechi memwa w. M mal anpil wi. M gentan konn tout bagay. Men, sèl konsèy m te toujou konn ba ou. Ou gon ti egare nan men w, ou gon nèg a may nan men w, si nèg a may lan vle ale, se kite l ale. Ap toujou gen nèg a may k ap vini. Men ou menm. Men ou bliye si m renmen misye? M rayi lè l ap di tenten sa. M bliye si l. Kite mele dèyè m. Poukisa w te vin, ou te vin pale avè m? Pa pou m te ba w konsèy? Sa m fè pou ou renmen l ou pa? Ou gon nèg k ap envesti nan ou, ou chwazi kite nèg k ap envesti nan ou pou l ap pase l nan tenten, epi tou al pran yon vye DVJ k ap use ou, k ap itilize w lè w gen lajan, epi tou non sèlman l ap itilize w pou sa, pito l te fè yon lòt bagay, li te achte manje pou l manje a kòb yo, li pran l, l al okipe lòt fanm avè l, m pa konnen, men nòmalman. Si w wè l a lòt fanm, l ap fè womans. Epi tou, kot Dividjey gen, kot Dividjey konn mennen w? M gon ti bagay la frè m. E sa m konnen w bon pyès ou ye. Enhen. M gon ti bagay la gason m, ou wè sa l pa anpil. Sèl sa m rete. W ap wè l man, li, oh. Sa w gen yon pi cho pase m nan frè m. Ah bon m bezwen l. Bon. Bon, ou wè mechan. Mechan te bezwen yon ti bagay la pou l al fè yon match. Ou pa ba li l? E pa ba li m pa ba li l non. Monchè, e pa bagay pou m ta di w, m pa konn ki jan w ap pran m. Mwen k pase l pou li. Ou menm ki pase l pou li? Eh, sa tèlman sansib gason m. Ou wè sa frè m, ou wè jou l fini, se kòmsi lavi m fini nèg. Ebyen. Oh. Ebyen fò ban mwen monchè, twòp eksplikasyon. E paske m pa abitye ansanm avè w ki fè m pa di w desann pantalon m pase l pou ou. Ebyen lè w abitye avè m wa fè m. Ebyen ok mèsi man. E pa brè pou brè l non nèg. M konn tout bagay monchè. E pa brè pou brè l frè m. M ap jere sa. W ap pase l anndan, w ap pase l deyò. Ok. Ou tande sa m di w la? Ebyen ok. Premye pase a w ap santi w pa santi devan w menm. W ap santi devan w anestezi. Ou pral ba l yon ti dlo. Ok. Men 3 may wi gason m. Ok ok. Ou pral ba l yon ti dlo. Lè w fin ba l yon ti dlo frè m, annapre, apre yon 15 minit ankò, w ap santi, gade, w ap santi tout kò anestezi nèt. Sa yo k ap fè tout bagay sa. W ap pouse l yon dlo ankò. Men moun nan gen nan mwens ke inèdtan pou l vini. Depi inèdtan pase, moun nan pa vini bro, degaje w frè m, lage w sou Avenida España, lage w sou Conde, monte Boca Chica bò plaj la, degaje w menn, mwens ke inèdtan. Anpil love pou ou wi. Men an pasan gason m, ban m di w yon bagay. Ou, èske w wè m sanble yon granmoun ki ka bay yon bon konsèy? Bon konsèy? Ale kò w bezwen tande m ale. Ah ou pa di m anyen gason m. Pot rès la pou mwen tande frè. Li rete. Ou silans, ou pa ka reponn. Sa vle di pa gen lòt kote l konn mennen w ki anndan lakay li. Epi ou bezwen pou kite ti egare a pou li. Sa w ap manje? Ou pral vin la, al gad nan frijidè a, li pa gen nada de bueno 49. M pa ka fè anyen pou ou cheri. Se bat bouda w, degaje w pou eta ti egare a, kite Dividjee ale, li brize kè w, kite l ale. Ya, m ap panse sou sa vre wi. Si m pa kite ti vagabon sa, li p ap bon mwen menm menm menm. M ta swete sa. Ya, m ap fè sa. Paske m p ap sipòte w vin chita sou kanape m nan la ankò. Ou gen rezon madanm. Ah. M konnen m gen rezon, e m toujou gen rezon, e ou k pa konprann mwen. Lè sa, lè kat lan mare nan men w, ou vin la, ou vin chita nan menm ti plas ou ye. Wè kote m chita, tankou e lakay ou te, ou pi alèz pase m. Ou chita nan mitan kanape, mwen m chita la. Tankou m te yon envite. Fò m jere sa wi, paske m p ap ka pran bagay sa vre. M p ap kapab. Ebyen, sa w fè w prale? M prale wi. N ap wè ankò. M p ap rete deyò non, w ap rete gason. Pa enkyete w. W al fè saf ladann, wè panse koko ap fini. An an. Koko e chanm chanm l ap tounen, li p ap fini non. Kèt. Èske m ka fè yon bon granmoun? Èske m ka fè yon granmoun ki regle? Yon granmoun ki rezonab? Èske m ka fè yon bon granmoun? Yon granmoun ki konseye? Yon granmoun kòmsi yon notab? E kesyon sa m ap poze tèt mwen. Fò m dòmi sou sa. Pase dèfwa somèy yo, yo bay repons. Nwit yo dèfwa bay bon repons. Fò m dòmi sou sa wi. Pase laj m ap moute serye la, jiska mentnan m poko konn ki tip de granmoun mwen ye. M pa konnen si m se yon granmoun regle, si m se yon granmoun deregle. Fò m dòmi sou sa, omwen nwit lan a ban m repons sou sa. Ooh, an tout pa anfòm, Wood. Tou pwòpte ti kay la, fè bèl ti travay. Hey! Sa m wè la? Sa mesye sa, sa mouche sa fè la? Manman, men, men, manman, men sa Wood ap regle isit la. Meni, meni, men, men, rad atè. Mwen menm mwen deyò m wè w tou sou deyò a m pran m antre mennen w la wi. Sa k ap pase, sa k ap pase la? Sa k ap pase? Ou menm ki pou esplike, men, men manman m nan apèl la cheri. Ba l esplikasyon, men, men pitit ou a. M, oh, m rantre la pou m vin bay manman m wè. Jan w fè ti kay la bèl, epi sa yon jenn gason m jwenn ou anndan? Sa w fè la mesye? Bon m di nou e deyò m wè l tou sou m pran l mennen l anndan la m mete l kouche la. Oh! Mezanmi! M pa fè anyen, m pa fè anyen, pandan m kouche a ou ka Men, men sa pitit cheri w la ap regle, men ni. Men, men, pil bagay gaye, men ni cheri. Ah! E konsa? Kòman, kòman, kòman ou wè w vin ti pwopoz ou pa konnen an? Se deyò m antre la, m antre la, m pran w mennen w la, paske m wè w kouche la ou tou sou. Men, men ni manman, men, men mesye a. Bon, sa sa m di w la kounye a w met, ou menm w ap Kisa, kisa, kisa w ap vin di? Bon, antre m antre la, m wè l tou sou la, m pran l mete l anndan. Ou antre, kòman w fè antre yon pòt fèmen a kle? Bon, pòt la m te jwenn li ouvè, w di pòt fèmen a kle. An, epi w antre, ou vin kouche kote l la. An, ou rantre, manman ban m voye w ale paske kòmanse gen bagay serye la. M pral rele polis pou ou. An, sa vle di, sa vle di se kadejak ou fè sou sè m nan, hein? Oh, kadejak? M pral rele polis pou ou cheri. E polis m ap rele pou ou. Oh, oh. Ki bagay kadejak w ap pale m la? Rete la! Oh, oh.